menm, jodi a ki jou ye la menm? Jodi a 18 me wi menn. Se tou la jodi a ki 18 me a menm. Jodi a 18 me, lontan lontan, granpapa m konn ap pale m jan 18 me konn bèl bèl bagay epi m pa wè anyen jodi a menm. Tout bagay chanje kounya nan peyi a nèt wi menn. Menm Karilis m pa wè non, menm Karilis ki komedyen bouk la ki bay plezi m pa wè misye epi. Jodi a pa 18 me monchè. Genlè sa vre wi menn. Tout bagay yo, tout ah moun yo mouri. Menm moun yo k ap fè 18 me yo mouri. Jodi a 18 me ye nèg. Si yon moun vin di m jodi a 18 me m ap kouri dèyè dwèt wi men jodi a pa 18 me menm monchè. M t ap pran jodi a pou 18 me. Jodi a pa gen anyen. Jan isi a ou konn ap pale jan isi a konn chofe. Li pa gen anyen menm. Menm anyen, menm moun pa pran nan lari. Menm skout m pa konn tande, konn gen kan anvan 18 me pa gen bagay sa. Tout moun pran lari, fanfa, tanbou. Pa, jodi a pa 18 me monchè. M pa tande anyen menm nan peyi a menm. Oh, mesye, sa k ap fèt la, mesye? Oh, bon Jimmy. Mesye, m pa tande nou menm non, mesye. Mesye, nou tande Desalin mouri? Manti monchè, kote w jwenn pawòl Desalin? Talè la anvan m vini la, i mete m dèyè chwal la nou vin ansanm epi. Men e pa Desalin ou te wè monchè? Desalin, bon nèg la, m konn Desalin. Monchè, Desalin mouri mesye. Yè m ansanm ak Desalin te gentan mouri sa. Desalin mouri mesye. E pa yè, talè la, li k mete m devan la wi nèg. E pa li menm nou te wè mesye. Manti w ap bay monchè, m wè lè li mete misye la sou cheval la wi. Wi monchè. Li k mete m atè sou cheval la. Men mesye, n ap pale wi. Wa ou gentan lage? Nou lage mesye. Ebyen ok, kite djòlè, pa vin bay djòlè la ankò. Se vre monchè, se pa pou fè tande. Se w tou la k ba yo sa monchè. Monchè ap bay djòlè la wi nèg. Wi men, se sa. Desalin ka mouri vre paske mwen pa gen anyen nan peyi a. Misye gentan vin gate sanm la vre wi men. Konnen m pa konn kote misye sot ak pawòl sa menm non nèg. Li ka se nan raje misye sot ak vye pawòl la, sa di sa. Talè nèg la mete men la. Li ka se nan dòmi misye soti la wi. Misye ka ri mouri nan rèv vre wi men. Talè la moun nèg la mete m la wi devan la wi. Oh, mete to kare jiska prezan. Gen 18 me kounya, kounya gen 18 me wi. Kounya gen 18 me wi. Ah kounya nou wi. Talè pa di se kounya gen poto la ki gen. Ah pat la pat gen 18 me. Mezanmi se konsa, anmwe se kou, bon se tout kote nan ti bouko la wi. Oh, gen 18 me mesye. Kounya nou wè gen 18 me. Gen 18 me, m sezi ane sa. Karis, on nèg sot fenk vin ak on pawòl la kounya la wi. Sa l di? Oh Desalin mouri, m pa konn kote misye di. Desalin mouri? Wi. E tou manti wi, Gali fin di sa, se ka Desalin mete m sou chwal la la Desalin. Bon, ayè, avantyè m wè Desalin sou chwal la wi. Bon jodi a m di w li moute devan chwal la li mete m la. Li fè ban nou woulib la? Wi, misye sot ba woulib la li lage la. Li kache nan rèv yo di li mouri. Nan rèv wi mesye ka mouri. Bon mesye, ban m di nou. Pa mete m nan zen non. Non, kòman pou nou mete m nan zen an? M ap di nou sa, si nou konnen lestomak an nou glise. Non, non, bon, m ap fè de plis ak nou pa manje bonbon non pou lestomak an nou glise. Nou pa manje bonbon monchè, lè fini, oh, bon granmoun nou ye nan zòn nan. Depi misye a pa janm mete m nan deran. Non, nou pa mete w nan deran. Sa m pral di nou a, kenbe kòm sekrè. Wi. Sekrè m di nou, m pale nou. Èske nou tande? Wi, se nou ka wi. Ok. Catherine fè m mouri. Ou di m la, ou fè m sezi. Catherine fè m mouri. Manti nou pa kwè monchè. Yè ban i koud on drapo pou nou wi. Li kloche drapo a ban m wi. On m di nou ka gin flanm wi mesye. Ok, ok, wè, wè. Nan antèman m soti la. Ah, nan antèman m soti. Bon, ok, si nou vle kwè. Kilè i mouri la? Kilè i mouri? Kilè i mouri? Yè, yè m di ou wè, moun nan ka gin flanm. Epi m ay tire drapo a i te koud pou mwen an tou. Nou pa fè sa. E poko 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 ou pa fin gade video tonton ka rele si jiska prezan epi ou pa abòne dim dan wap wèl make subscribe oubyen s'abonner aprè sa peze ti klòch la konsa chak video mwen lage wap jwenn yo chak jou like kòmante babay mèsi.